Face à la souffrance. Ta souffrance ou ma souffrance. Face à la souffrance. Ta Sa w di m nan? Laura prèske met men nan kòlèt mwen la. M di vin al lave kilòt yo, sa k fè m pa lave yo si se li menm k ap mete yo? Oh, oh, sa k pase w la, Laura? Hein? Wè, pa okipe M pa konprann. Vire, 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 vire gade m. Kanpe la tou, kanpe la tou, m ap pale avè w. Men manman, men, men. Ki jan w di l? Ou pa pral lave kilòt li, kisa w te vin fè bò isi a? Lè m te voye deyò nan mòn nan, se pou w te vin fè travay bò isi a wi. Ou tande m byen? Dakò madanm, m pral lave. Leve Laura, leve, leve, leve. Leve, leve. Leve, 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 leve. Leve, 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 leve. Leve, leve, leve. Mache w al ranmase kilòt yo al lave yo ban mwen. Fè vit Laura, fè vit. Mwen manman e ou k nan griyen dan ak Laura. Mwen m ap fè l mache SS nan kay la. M nan griyen dan avèk Laura bebe. M pa nan griyen dan avèk Laura. Laura pran twòp pou di. Se pran m pran twòp wi. Men m ap sèvi avèl. Si te gon moun la, ou pa ta te di pou m al lave kilòt yo e pa li k mete yo? Laura sa twòp nan kay la wi. M ap kòresponn ansanm avèl. Antouka pitit nou kite bagay sa. Li di m te vin kote w lòt jou. E vre? Wi ou pat la. Li di m li te pote yon tretman cheve pou ou. Kounya apre sa, ant li pèdi, m tande li t ap ban m yon istwa masisi. M pa raple m kòman sa te ye. Epi Didine pa rele m pou l te di m l ap vini la. Bon m panse l rele w wi. Wi li te di m l ap vin pote l tretman mwen, men li pa t di m si l t ap vini non. Li te vini, li fè yon bon ti tan avè nou epi aprè sa l ale, men m panse l te rele w. Oh. Ebyen m pral ekri l. M pral pran telefòn nan anndan m, m ekri l. Ok manmi? W ap fè sa wi. M ap vini. Dakò bebe. Alò Laura sa papa. Laura rann lavi tifi a enposib anndan an. Bay timoun nan fè yon bagay kounya l di w se princess pa m nan ki pou al pran kilòt li pou l lave. M ap sèvi avè l, li pa konn kote l ye la. W ap wè men w pako wè. M ap montre w. Konn se nan byen w t ap fini. Humm. Konnen w pa konnen cheri. Sa ti grimas sa ap fè nan chanm mwen an toujou? W ap chache bagay pou vòlè la? Mete w deyò nan chanm nan! Chanm nan pa mwen menm ansanm avè w non. M pa jimèl non men, men, ale, ale. Men, ale. W ap chache bagay pou vòlè. Chanm nan pa mwen ansanm avè w non soumoun. Ale. Se travay w pa gen pou fè. Ban m rele Didine pou m se ka di pou m ka pran randevou kote m al. Miyou! Cheri! Oh, oh, pitit, men mwen pitit, ban m sen pitit. Kòman w ye cheri? M anfòm wi pitit e ou menm? Mwen byen pitit, mwen rele m la, ban m zen non pitit, lage zen nan lestomak mwen non pitit. Sa k tonbe? ban m di w, fò m pran san m pou m byen di w sa m pral di w la. Di m non manman, m prèt wi cheri. Ou sonje lè nou te pale a? Lè w te di m konsa èske m ka sove ansanm avèk ti pitit la? Wi. Ou te di m konsa pou m di l pou m ka sove ansanm avèk li. Ou jwenn li pitit? Di m non. Bon, m poko bon. Menm kote a m met rad m pran lari pitit. Devine ou menm. M rankontre a manzè. Lè m jwenn li pou m pale ansanm avèk li. Li di m matant li pa la. M pran manzè, m pale ansanm avèk li. M byen kontan, m pral pale ansanm avèk li. Lè m di l konsa pou l al mennen m lakay li, li di m o l p ap kapab. O se matant li a ki fè l vini. A ki matant sa? Wè m tèlman ap pale, m di matant, vye manman pès la, manman lougawou a, li di l p ap la. Li pa la. Nou ka ouvè wi. Sa w konnen m fè? Kounye a m di, ah cheri, pa fatige w, m karese l, m di w mèt ale, m pa vle pou yo ba w kou. Epi li menm l ale. M ret kache pitit, m pran pousib li. Ou wè kay la? Di m. Èske w wè kay la? M sote tankou se krapo pou m konn kay li. Bout a bout, m jwenn kote l antre. Epi m fè yon ti kanpe, m ralanti, m pran san m. Epi m di ok, kounye a m konn lakay Laura. Epi m di Laura sou kontwòl. Epi m tranche lakay mwen. Epi wè m te rele w, m te di w gen zen. Ou jwenn lòt bò a? Kay Laura? Ou pa konnen mwen menm depi m di w m ap pral yon kote, fò m jwenn li. N ap pran tifi a bebe. Pa okipe w. N ap tire anba mòn. Men ou konn zòn nan? Nan menm riyèl la lay rete wi, nan ri Kavo, nimewo 55 konsa, m kwè. E vre? Wi, konn basen nan ri sa deja wi. Anben pitit, Laura ap vin kache anba sèl mwen paske. N ap retire l anba men nou. Pa okipe. Fò l pa pase sou zantray mwen. Ou pa bezwen pè. Bon men bat ou ka bat fi a nou mete sou men sou li wi. Oh, ou pa konn sa k menm nan deja? Pa okipe li, pa okipe li. M ap asiste l kontre la cheri. Anben sa m konnen m konnen w ap fè l avè l. Wè gade nou pral bouyi sou li. Pa di anyen pitit, n ap met men sou manzè. Kòman fè pran pitit la pou l ap fè pase mizè. M santi kè m gade se an jwa l ye la paske m gentan konn kay Laura deja epi gade. N ap met bagay sou l pitit. Konn sa ye. Pran pawòl. Anbyen, di m kòman w ap fè montre m ti pitit la non. Ah, ou konnen sa pa anyen pou mwen, m de lave m ap fè sa. E vre? Wi. M bezwen pou w montre m ti pitit la, pou m ka konn kay la, pou m ka chache mwayen pou m antre anndan, ou konnen pou m, ou konnen mwen menm, ou konnen m ap bat pou m antre anndan, pou m konn tout sa k ap pase anndan. Epi lè sa m ap wi, lè sa m ap gen enfòmasyon nan men m byen pou m konn sa m ap fè a. Degaje w wi, m bezwen w mennen enfòmasyon pou mwen, tout sa w jwenn, w ap rele m pou rele m pou di m sa tande. Kenenpòt kote ou ye, depi w konn ansanm avè w mèt rele m, w ap di m nan ki tèl zòn ou ye, epi pou w ka rele m pou m rapousuiv ou. Anben ok dakò cheri, nenpòt lè m jwenn ansanm avè l m ap rele w pou w ka tou konnen. Anben ok sista cheri. Bon ide. Men pitit ou la ou si tèlman bèl. Ou konnen pitit ou pa ka lage kò a konsa. Pitit ou konsa n ap fè tifi avè l pitit mennen l nan salon fè zong tout bagay. Ou konnen nou gen nan men nou deja. Pitit degaje w. Anben pa gen pwoblèm cheri. Kilè n ap pran men? Rele m wi. Wi m ap rele w cheri a. Anben ok sista cheri. Anben pa gen pwoblèm. M byen kontan wè w wi. Fè travay ou non. Dakò cheri. Pa gen pwoblèm non. Dakò. N ap pale tande bèl. Kounya la Juliana fin sou kou l, m pral fè manigèt mwen pou m konn sa m ap regle. Wi, m pral brase. tout anndan. Wè la, kounye a m ap fin konn bagay sa la, pou lè brase tout anndan tout moun sa andedan, depi ki fin rantre andedan kay la, pou konn tout enfòmasyon, pou m jwenn yo nan la menm. Paske bagay sa pa ka fèt. Mwen menm pou m ta kite l ap pase mizè, jan m renmen moun, kote m ye, epi m la m ap viv nan kay pou kont mwen. Ah, m ap fè w avè m, m ap fè w. Kòman w ye menm Laura? M la, ou konnen. Lavi ap maltrete m. Bon, pou moman yo m wè w souvan wi. Ya, ou konnen se mwen k fè tout bagay ok, nenpòt bagay ki pou al achte a se mwen menm. Menm benyen prensès la ap benyen, se mwen menm ki pou pot sèvyèt ba li. Oh, gad yon istwa mesye. Ban m di w yon bagay. Ou pa ta renmen sove al jwenn yon lòt moun? Ki mirak m vin la m pa wè manmi, sak pase? Manmi sòti? M pa konnen non, li ka, li ka sòti. Ou konnen madanm sa pa janm chita nan kay. Wi, di m non madanm. Kòman te pase nan kou a jodi a? Menm mwen menm m pa t santi m alèz. Ah pitit, m pa t konsantre m pou kou a menm. Lè, ah, ou pa konnen se ti nèg la, ti nèg la m ap panse. Mwen menm, m pa t menm sou, m pa menm tande sa mèt la di la. Talè, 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 ou pale twò fò, nou pale tou ba. Pou si manman ap vini, paske ou pa konn kilè l ap vini. Manman w pa konn bagay konsa? Non, ou fou. Sa k ap di moun sa? Mwen poko konn sa k pi dwòl la pitit. Sove Miyou! Hein, sa w di la? Non, madanm Miyou non. Bon pou jan w ap pase mizè la. Oh bon, ok, pou m sove m pa gen pèsòn isit. M pa gen fanmi, m pa gen zanmi. Se kote madam nan, matant mwen te mete m, m ap oblije rete. Ok, e si tout fwa e ta mwen menm ou t ap sove m? Li bèl la pitit, lòt jou mwen menm gon kòb la. Kounye a l ap esplike m li bezwen tenis, bagay pou li vin lekòl la, bagay, ou konnen, li pa ko, li pa twò gen mwayen. Epi m pran kòb manmi an m pote pou li. Oh, sa w ap gade m konsa? Non. Yo souvan di moun tankou yo, depi w met zanno nan lonbrit, tounen pèse chenn nan pye w. Zòrèy ou gen konbyen tou? Oh, ou pa bezwen gad sou sa, tande. Sa vle di, ou pran kòb manman w pote bay ti gason an? Wi, bon m renmen l. Kòman w renmen l la? Wi, m pran kòb la. Li pa ka al travay? Bon, lè manmi mande, lè manmi mande kote kòb la, m ap di Laura k pran l. Kisa ou fè? M ap di Laura k pran l. Non, m pa renmen l. Non, li pa bon. Ou, si manman w gen kòb, se ou menm ki gen kòb. Kòb manman w se kòb pa w, kòb pa w se kòb manman w. Si ou pran l, di manman w retire tèl kò, ou pa dwa lage chaj sou ti pitit la. Lè konsa manman w pral bat li pou ryen. Oh, lè manmi mande kot sa m fè kòb la. Lè manman w mande w sa pou w fè kòb la, di w t achte tèl bagay avè l, ou achte bagay avè l. Bay, gad kòman w byen bèl, ou achte rad oubyen w achte tenis. Ou konnen manmi vle m nan achte bagay m. Kòman si l vle? Manmi m te wè yon bagay m renmen m achte l. Ebyen m gentan pran l. M pa dakò l. M pa renmen l non pou w ap pran kòb epi talè konsa pou w ap fè bat ti malerèz la pou granmesi. Li pa bon. W ap peye sa. W ap peye sa l pa bon. M pap kapab men. Ban m di w, gen nan yo, men se pa tout. Tankou mwen menm m pa konsa, m pa yon moun konsa, depi w wè m pale ansanm avè w. Se ke ou mèt fè m konfyans. Non, kòmsi m pa gen pwoblèm ak sa moun yo di a non. Sof ke m pa ta swete tankou si matant mwen vin konn sa, paske ou konnen granmoun. Epi si l konn tande yo di se madivin epi l wè w konsa, l gen dwa panse se sò e bagay sa yo, men mwen, m pa jije yo mwen. Anben oke, dakò cheri, m pa gen pwoblèm. Dayè ou pa konnen m sipoze gen de bagay ou tande fòk ou di. Men m pa yon moun konsa. Ban m di w, ou pa deside moutre m lakay ou? Non, non Miyou, m p ap kapab. Poukisa? Si madanm nan ta vin konnen m moutre moun lakay li, m gen dwa tou mouri. M ap jis, m ap soufri an silans, oke, m ap pran tout an kouraj. M konnen Bondye la, l ap delivre m yon jou kanmenm. Li pa bon, m pa avè w. Non, non, m pa avè w cheri. M pa konprann ou. Non, m pa avè w, m pa avè w. Ebyen antouka, manman achte net pou nèg ou, mwen menm m ale papa m pap ka rete. Ah, m pa manke paw, ou toujou ap pale, an mwen ale ban m bon bagay pou m bwè. M toujou ap pale, degaje w ban m sa pou m bwè a pou m ale manman. Mwen menm papa, pase lè manman w konn bagay sa yo pa mete m ladan l. Di m pa konnen tande sè a. Si w kite m konn lakay ou pou kont mwen, m ap fache avè w. Bon kòman w ap fè konnen Miyou? Oh, sa ka rive m bezwen konnen, m fè tout strateji pou m konnen epi m pou m konn lakay ou. Ou pa bezwen konn lakay mwen dayè tout jounen m nan lari a, ou ka wè m. Ou ap wè m. Bon m ale paske yon bagay m pral achte pou madanm mwen. Enben ok dakò pa gen pwoblèm, m te byen kontan wè w. Tout sa m di Laura, Laura pa janm dakò ansanm avèk mwen. Li pa vle vini, men sou pawòl li, m gentan wè l ap vini kanmenm. Li panse m pa konn lakay li, e m gentan konnen l deja. Fò m tankou m pa t konn lakay li, m ap fè tout sa m konnen pou m ka soti ansanm avèk li nan sitiyasyon l ye a, paske m pa renmen wè lè l ap pase mizè. Princess, kòman w ye la? Man, Sa byen cheri. Ou pa al nan salon menm, sa k pase? Non manmi, m t ap gade yon bagay la, e sa k fè m pa soti. Ou gon pwoblèm? Non, sa w chache la manmi? Ou sonje moun nan m te di konsa ki t ap vin kote m nan? M te mete yon kòb la m pa wè li, m ap chèche l m pa wè l. Sa mete m cho pou kòb la. M sonje manmi t ap di m gon kòb la, ban m gade m wè si la. M ta tou pran pote ba li. Men, ki panse m ta fè si m pran kòb la? An, ok, si m pran kòb la, m ap di e Laura k pran l. Paske jan ti nèg sa ap mete m cho la e m renmen, m pa vle pèdi. M ap oblije pran kòb la. Men m t ap di. Ok. M ap di manman m Laura k pran l. Ok, m pral mete rad sou mwen m ale lekòl la pou m pote kòb la. Konbyen kòb li ye? Kòb la antou 10 000 goud. Oh. Ou pa wè l? Non, m pa wè l. Ou pa wè l, la pa gen anyen ladan l. Piga se tifi a k pran l non manmi. Non, tifi a. Sa l pral fè ak tout kòb sa cheri? Oh, ebyen si w pa wè l, nou 3 ki nan kay la, kiyès ki tire? Hein? Si w pa wè l, e pa mwen menm, e pa ou menm. Kiyès? Se pa nou 3 ki nan kay la? Bon kounye a la, sa w konnen gen la? M gentan pale avèk moun nan nan telefòn, li di l ap vin kote m wi. Jounen matant Laura ap vini la, Laura ap soti, Laura gen zanmi. Ou pa menm konnen si se pa kòb l ap sanble pou l al anfèmen kay ak zanmi l lan. M te wè l ansanm avè l la. Ou pa konnen. Lè depi m bezwen yon bagay, m mande l ou ban m. Ebyen, sa m dwe fè nan ka sa la? Mande Laura. Mete bat ou sou Laura pou fè Laura ba w kòb la. M konnen depi w jennen l w ap bat li, l ap di w se li k pran l. Bon kounye a la, kisa m pral fè la? M gentan rele moun nan pou l vin chache kòb la wi. M pa konnen, m pa konn afè lajan. Pa pale m de lajan mwen. Pa pale m de lajan. Kounye a sa dam nan ap di la, nan betiz m ta pase l. Enben men Laura, rele Laura pou pale ansanm avè l. Poukisa w pa ka rele Laura pou pale avè l? Finalman, m pa wè kisa pou m fè non. M pa wè sa pou m fè nan dosye sa la. Pa jennen Laura, menm si l te nan men l, ou konnen l ap janm di w li nan men l? Pa gen pwoblèm cheri, m pral fè sa. Ok. Mezanmi, m sezi. Ou kwè mwen menm m ap panse m ak kòb la. M ap chofe, m ap di Laura, m ap lage chay la sou Laura. M wè Didine fache. Men m pa vle pou Didine di manmi m sa non. Ou kwè Didine ap di manmi m sa? M ap chofe, m ap di Laura kòb la. Bon m al chofe deyò, m wè m pase. Hey, ban m ale, ban m ale, ban m ale. On kòb m pèdi anndan lari an, ban m. Kòb? Ou tande sa m di a wi, kòb. Se kòb li ye menm wi, ou pa manyen kòb, ki moun ki manyen l? M pa konnen. M mande Godlove, li di m li pa nan men l. Nan men ki moun pou l ye? Ki moun ki anndan ankò? W ap bay kòb la. E ou ke tire kòb la anndan ou menm. Si se pa ou menm, kiyès ke tire l? Mwen m pa manyen kòb. Tout jounen matant ou ap vin la, e sa k fè chak jou li pwopòz vini la, vini la, ou gen zanmi, w ap bay kòb manmi an pran wi, w ap bay li. Men m pa konn anyen de kòb non. W ap konnen kòman manman kòmanse souke w ap bay kòb la. Manman souke Laura pou l ba w kòb la. Ou pa pran kòb la Laura? Fè l rann kòb la.